M ap salye tout fan paj Enfo Mondyal 7.7 ki pa janm lage nou e ki toujou la avèk nou. La k ap pataje videyo nou yo e k ap ba nou love la e ki toujou kite yon like. E si w poko abòne, pandan w ap gade videyo sa, ou ka tou klike sou ti bouton subscribe la pou tou abòne avèk chanèl la e pou pa rate okenn videyo. Nòt denfòmasyon m pote pou nou jodi a yo anpil. Nou tande sa k ap pase nan lakou lakay nou Ayiti avèk nouvo blende ke peyi Kanada swadizan di zanmi nou Ayiti te ba nou. Nou tande kòman bandi pase avèk blende sa yo. Nou tande ankò sa k ap pase nan lakou Sendomeng avèk migran ayisyen yo, kalvè ke Luis Abinader ap fè ayisyen yo monte. E nou tande tout sa k ap pase nan mond lan konsènan lagè Larisi, konsènan evolisyon gwo zam ke lèzòm ap kreye maten, midi, swa, ki pa sispann eseye gwo zam nan lanati ki ap pote anpil trajedi e anpil maladi pou nou. E lòt nouvèl nou gen ki frèch ankò pou nou se konsènan Ayisyen ki achte tè an Repiblik Dominikèn e fè kay ke Leta dominiken kraze tout kay yo. Se tout sa yo nou gen pou nou pote pou nou jodi a. Pou n kòmanse, n ap kòmanse dabò avèk premye pwen an ki se konsènan Ayisyen ke yo kraze kay yo. Sa pase nan komin nan kapital la, Santo Domingo, nan yon komin ki rele Boca Chica. Kote anpil Ayisyen achte tè, yo konstwi. Men sa se pa premye fwa sa pase, sa pase plizyè fwa e nan plizyè zòn kote trajedi sa yo toujou repwodwi konsa. Lòske Ayisyen yo achte tè, yo konstwi, aprè yon nonb dane, ou tande mèt tè vin, yon lòt moun prezante ak papye l, polis, imigrasyon, sòlda vin kraze kay Ayisyen yo e fè konnen tè sa se pou l. Se prèske yon bagay ki toujou pase a repetisyon de tanzantan isit nan peyi Repiblik Dominikèn. Ebyen yè samdi a ki se te 12 novanm lan, se konsa nan komin Boca Chica anpil Ayisyen ki te achte tè nan men Dominiken e konstwi kay yo, kay an tòl, kay an blòk, ou rete yo wè lame debake sou yo avèk machin imigrasyon, machin polis, kamyon, tout bagay debake sou yo. Vini avèk kòmanse kraze kay Ayisyen yo te konstwi, kòmanse pran Ayisyen ki pa gen papye monte nan machin imigrasyon. Se te yon bagay ki grav, Ayisyen ap kouri al kache, kouri kite tout sa yo te gen nan kay, e isit an Repiblik Dominikèn, depi ke w wè jan de travay sa yo ap fè, lòt Dominiken tou pwofite pou yo piye e pote ale tout sa ke Ayisyen yo te posede. Ebyen, lòske nèg yo debake yè samdi maten an, nan zòn sa, yon ti vil yo rele Site Ayisyen, nan Boca Chica, kote Ayisyen yo achte anpil tè e konstwi anpil kay. Nèg yo te debake avèk tout machin yo, tout kò polis yo, gwad yo, migrasyon, pou yo kapab bwote Ayisyen e kraze depi se kay ke Ayisyen yo te konstwi. E yo te tou mache ak kamyon yo pou bwote ni tòl, ni bwa ki te konstwi kay yo nan yon fason pou yo pa ka rekonstwi ankò. E yo pote ale anpil Ayisyen, anpil Ayisyen e pote ale tòl, bwa ki te konstwi kay yo. Se konsa bagay la ye nan lakou Repiblik Dominikèn. Nou kapab wè depi ke gouvèneman Luis Abinader la te fin fè diskou avèk nòt de près ke Loni te fè sòti pou l te kapab bay Ayisyen yo yon chans e sipòte Ayisyen yo pandan ke y ap travèse moman difisil sa. Ebyen nou kapab di depi aprè diskou sa, depi aprè nòt de près repons sa gouvèneman Luis Abinader la te bay Loni Nou kapab di bagay yo dejenere nan lakou Sendomeng. Se polisye, sòlda lame, ajan migrasyon k ap mache nan tout lari tankou chen fou, fouye machin pou pran Ayisyen maten kou midi swa. Gen zòn yo menm ouvri pòt yo pou yo rantre pran Ayisyen yo tèlman sa grav. E lòske yo antre nan kay sa yo, gen anpil ladan yo ki tou pwofite piye ti sa Ayisyen yo genyen anndan lakay yo ki se laptòp, televizyon, telefòn, tablèt, depi se bagay ou gen k vann chè, ou gen kòb, pase nou swiv temwanyaj anpil Ayisyen ki viktim de sa lòske yo rantre lakay yo. Ebyen, migrasyon nan Repiblik Dominikèn jou sa yo, se pa pil pa pakèt y ap depòte Ayisyen. Nan tout rakwen, y ap fouye machin piblik, y ap fouye machin prive, bis, tout moun jwenn. Nou kapab di nou wè nan jou yo la, nou te wè yon videyo ki viral sou entènèt la kote ke yo te depòte 2 atis ayisyen ki se Matyas e Chovy, yo te pran yo pandan y ap fè tounaj nan lakou Santo Domingo. Sa vle di nou kapab di bagay la trè, trè grav. Si nou wè yo rive nan yon pwen menm atis ki se yon pèsonaj piblik pa respekte. Sa vle di nou kapab di bagay la rive nan dènye faz li. Pandan jou sa yo nou kapab di Ayisyen ap monte yon mòn pa do an Repiblik Dominikèn. Pi gwo kesyon pa m pou pèp ayisyen an, m ta renmen mande nou, kilè n ap wè ke nou pou kont nou? Kilè n ap wè ke nou pa gen reprezantan? Kilè n ap wè ke nou lage nan yon dezè nan mitan yon bann lyon ki la pou devore nou, san nou pa gen ni yon ti kouto nan men nou pou nou defann nou, san nou pa gen ni yon lòt reprezantan ki pou defann nou? Pandansetan nou gen de konsil isi ki ap viv sou taks nou, frè nou, sou taks frè nou, sou taks manman nou, papa nou, fanmi nou. E konsil sa yo, yo la kòmsi se son de poupe twal ki pa itil nou anyen. N ap wè, epi e gouvèneman ke nou gen Ayiti a ki di l ki reprezante kominote ayisyen an, nou wè ke li pa itil nou anyen. Kilè n ap kale je nou pou nou wè ke nou pran nan won tout bon vre? Kilè n ap kale je nou pou nou wè menm komite entènasyonal la pa sou ede nou? Fason ke yo ap abòde tray sa ke pèp ayisyen ap monte an Repiblik Dominikèn e fason ke dirijan nou yo fè kòmsi yo pa tande kri nou, fè kòmsi yo pa wè, malgre anpil videyo viral sou entènèt la, sou TikTok, sou WhatsApp, sou Instagram, sou YouTube e sou Facebook e sou lòt rezo sosyo yo, nou wè pa gen ni yon ni minis afè etranjè, ni premye minis, ni konsil yo nou genyen an, yonn pa fè yon entèvansyon. Sa vle di nou kapab di nou lage pou kont nou nan dezè a. Nou kapab di ke nou pa gen sa ki rele reprezantan an. Pèp ayisyen, li lè li tan pou nou kale je nou. Li lè li tan pou nou wè ke nou pa gen moun k ap defann nou. Li lè li tan pou nou pran desten nou an men. Li lè, li tan pou nou konn kote n soti e kote nou vle ale. Paske bagay la pran yon liy ki pa bon pou nou ditou, ditou, ditou. E nou kapab di a chak grenn Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, pandan jou sa yo, fòk nou fè anpil atansyon. Paske aprè deklarasyon gouvèneman an, gen anpil mobilizasyon ki ap fèt bò kote polisye yo, bò kote sòlda yo e bò kote ajan migrasyon yo. Sa vle di, e gouvènman an fè konnen, apati de lendi, yo pral depòte plis Ayisyen ke sa yo te konn depòte deja yo. Sa vle di nou kapab di bagay yo pral pi grav e plis pwoblèm e plis trajedi pou kominote ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn. Dezyèm pwen aktyalite a, nou kapab di se konsènan videyo ki viral sou entènèt la, n ap wè kòman bandi an Ayiti ap brile cha ke peyi Kanada, swadizan di peyi zanmi Ayiti, swadizan di peyi ki ap ede nou, kòman ke bandi pran cha yo nan men lapolis. Nou sonje lòske cha sa yo te rantre Ayiti, te gen yon konfrè ayisyen, yon frè polisye ki te soti nan silans li pou l te avèti chak grenn polisye frè l ki nan kò polis la pou l te fè yo konnen ke cha sa yo peyi Kanada bay la, yo pa bon. Ke ce sont des cartons bouillis. Anpil moun t ap kritike l, anpil moun t ap di se difamasyon, anpil moun t ap joure li, kòmkwa li pa konn sa l ap di a. Mwen kwè kounye a n ap bay misye rezon. Nou kapab wè nan tout videyo ki ap viral sou entènèt, ki viral sou entènèt la, nan kominote Kafou sou zòn Gran Ravin ke te gen yon gwoup ki te deja pran yon cha polisye, ki te deja pran youn nan blende yo, ki se te gwoup Krisla nan zòn anba Matisan, zòn anba Kafou. Nou wè kòman sa te fini. Ebyen, avanyè se te tou pa zòn nèg Ti Lapli yo ki ap feraye nan zòn Savann Pistach, zòn Gran Ravin, sou blòk pou monte anlè pou al Boutilye avèk gwoup gang ki gen nan tèt li Ti Makak ki te gen yon gran operasyon ke yo t al mennen. E fas lapolis te gen anpil gè, anpil bal ki t ap chante. Sa n ap gade la, sa se yonn nan cha yo Kanada te voye, yonn nan blende yo ke bandi yo pran. Nou kapab di sa e nan men bandi Ti Lapli yo, n ap wè bandi yo anndan l k ap fè fèt, k ap frape, ke yo fè konnen yo pran yonn. Sa vle di nou kapab di, èske peyi sa yo se zanmi nou yo ye vre? Paske yon moun ki zanmi nou, si l ap ba nou yon bagay, l ap ba nou yon bagay ki bon. Se pa jan de fatra sa yo y ap voye nan peyi, se pa jan de bagay sa yo y ap voye ba nou. Nou kapab di, menm si nòt de près poko soti pou di si gen polisye ki mouri, si ke cha a kapab nan men bandi yo, li fò e difisil pou pa gen polisye ki mouri ladan l, paske te gen anpil polisye andedan cha a lòske yo t ap fè gè ansanm avèk bandi yo. Ebyen sa vrèman tris pou n ap gade kòman ke de peyi ki di yo se peyi zanmi Ayiti, kòman ke de peyi ki di y ap ede nou, epi se sa pou y ap remèt nou. Se sa menm pou y ap fè pèp la. Nou kapab di ka nou vrèman grav. Ka nou vrèman grav. Lakay vwazen, lavi nou pa epanye atravè mizè n ap pase anba migrasyon, polis, sòlda, e lakay pa nou an Ayiti, lavi nou grav atravè mizè n ap pase anba men bandi ak zam, anba men polisye. Sa vle di, nou lakay nou, nou pa ka viv, nou deyò, nou pa ka viv. Ka nou vrèman grav, grav e vrèman kritik pa rapò a jan bagay yo ap evolye, pa rapò a jan bagay yo ap dejenere nan men nou. Aprè ke dezyèm cha sa, bandi Savann Pistach anlè Kafou Fèy te pran, yè ankò se te tou pou gwoup gang ki ap feraye nan zòn yo rele Onavil sou zòn wout nasyonal lè pou al pran zòn Mòn Kabrit. Kote ke gwoup bandi sa ki ap feraye la nan altèkasyon ki te genyen antre polisye yo e gwoup gang sa, yo pran yon twazyèm cha. Nou kapab wè kòman ke yo t ap boule cha sa. E y ap fè djòlè ke se Kanaran yo te vin atake, se sou wout nasyonal la yo te bezwen bloke nou, ebyen nou pran sa. Pou wè kòman ke bandi yo ap fè fèt e ap boule cha a, ap fè anpil lòj. Sa vle di nou kapab di nou pa konn ki kote nou pran. Sa n ap gade la se cha a, kote bandi Kanaran yo t ap boule l sou wout nasyonal la. Yo te an gè avèk polisye yo, polisye yo pran bal, gen anpil ki viktim, e. e te arive abandone cha a sou wout la. Se konsa bandi yo menm yo pran cha a. E nou sur e sèten, cha sa yo boule a, yo kapab boule l avèk de frè polisye andedan l. Paske lòske bandi yo tire sou cha a e cha a pèdi kontwòl, li vin tonbe kote w wè l tonbe la, e bandi yo avanse pou yo pran cha a e mete dife ladan l. Li fò e difisil pou pa gen de konfrè polisye ki mouri andedan cha sa ke yo tire e yo brile sou wout nasyonal nimewo 1 an, lè nou pran zòn pou nou bat pou Plato Santral, se la ke gwoup bandi sa ap feraye yè ki te an gè ansanm avèk lapolis sou zòn Onavil, pli presizeman kote yo rele Kanaran, ki gen yon gwoup gang ki fenk ap feraye nan zòn sa e ki ap bay anpil pwoblèm e simen anpil latèrè nan kè popilasyon an lòt bò a ki pa sispann kouri kite kay yo a sèlman rad sou po kò yo, kote ke se bandi ki ap fè lapli e lebotan, lapolis pa gen kontwòl zòn yo, Leta ayisyen pa gen kontwòl zòn yo, nou kapab di nou nan yon peyi kote ke se bandi ki ap dirije. Nou aletranje nou pa gen moun ki reprezante nou, k ap defann nou. Nou nan peyi nou, nou pa gen moun ki reprezante nou e k ap defann nou. Sa vle di nou kapab di pèp ayisyen an pa konn kote l gad e pa konn kote l kanpe. Paske tout kote nou ye, bagay yo difisil pou nou. Tout kote nou ye, bagay yo konplike nan men nou. Nou pa konn ki sen pou nou rele, paske jan bagay yo ap dewoule la, nou pa konn kilè sa ap chanje, si sa ap chanje, e nou pa konn konbyen nan nou k ap ka reziste jiskaske kondisyon de vi nou, jiskaske sa n ap andire la chanje. Paske bagay yo vrèman, vrèman difisil pou nou. Kote ke anpil evolisyon ap fèt nan mond lan, kote ke de peyi ke peyi nou te devan yo, devanse nou, de peyi nou te konn ap ede devanse nou, men dirijan nou yo, yo plis ap pwodui malpwoprete, yo plis ap detwi peyi a ansanm avèk komite oksidantal la e de politisyen kowonpi ki nan tèt peyi a. Gen anpil bagay ki ap pase Ayiti, sa pa ka twò etone nou. Depi ke nou te wè ke pèp la te pèdi dinyite l, pèp la te pèdi konfyans li nan moun serye yo, nou wè pèp la te lage nan vote kidnapè, nan vote bandi, nan vote dwòg dilè, fòk nou te kapab wè nou ta pral tonbe nan sa. Kòman w kapab konprann yon moun minis jistis, yon moun nan tèt lapolis, yon moun ki okipe de pòs trè enpòtan nan peyi a, peyi Kanada mete l nan lis moun k ap finanse gang. Yon moun ki se prezidan sena yon peyi, li nan lis moun k ap finanse gang, moun k ap achte zam, moun ki ap patisipe nan kidnaping nan yon peyi, prezidan sena yon peyi, minis jistis yon peyi, de òm wo grade nan leta a, tout fè pati lis moun ki ap finanse gang, moun ki ap patisipe nan kidnaping, moun ki ap patisipe nan zak teworis nan yon peyi, e se yo menm ki nan tèt leta a. Kòman w pral konprann ou ta pral gen yon peyi ki bon, yon peyi ki dous, yon peyi ki kalm, yon peyi ki gen yon stabilite politik avèk jan de moun sa yo nou gen k ap dirije a? Lòske ou gen bandi nan tèt yon peyi, ou gen de dwòg dilè, ou gen de kidnapè kòm dirijan yon peyi, li p ap pwodui lòt bagay. Paske nou konn, nou poko janm wè yon poul ki fè yon kodenn. Nou poko janm wè yon kana ki fè yon ti chen. Nou poko janm wè yon kabrit ki fè yon ti bèf. Bèf fè bèf fè ti bèf, kana fè ti kana, poul fè ti poul, ti kabrit kabrit fè ti kabrit. Sa vle di, moun nou vote mete nan tèt Leta a, se menm sa l ap pwodui ba nou. Nou vote yon kidnapè, l ap pwodui kidnapè ba nou. Nou vote yon dwòg dilè, l ap pwodui dwòg dilè ba nou. Sa vle di, nou kapab di, moun nou vote mete pou dirije nou yo, se sa yo konn fè a, se li y ap pwodui ba nou. Paske gen yon pwovèb ki di, On donne ce qu'on a. Ou bay sa ke ou genyen. Lè w pran yon moun ki pa konn anyen nan lalwa, ki se yon dwòg dilè, ki se yon kriminèl, ki se yon kidnapè, yon bandi, ou mete l nan tèt Leta nan peyi, ki la pou bay jistis, ki la nan ministè afè enteryè, nan ministè afè etranjè, ki la kòm minis, nou kapab di, sa ki rele Ariel Henry ki se premye minis, non l fè pati lis moun ki te patisipe nan tiye prezidan an. Nou kapab wè tèlman nou pa gon peyi k ap dirije, se yon peyi se bandi, se gang, lòske non l site nan lis moun sa yo, yo konvoke l pou l al reponn kesyon pakè, pase pou l al reponn li pa fè lòt bagay ke revoke minis jistis la e ranplase l pa lòt moun pa l ki pou jere dosye yo nan fason pa l. E nou wè pèp la rete bèkèkè, rete ak men nan bouch, rete ak de je yo kale ap gade kòman de dirijan gang, de dirijan kidnapè, de dirijan kriminèl ap detwi peyi a mete ansanm avèk de gwoup gang ke yo kreye pou ap feraye nan peyi a, ap kraze peyi a, e pèp la rete avèk bra yo kwaze san di yon mo. Nou wè chak moun nan ti kwen yo, y ap defann enterè yo, y ap defann ti pati pa yo. Peyi pa dirije konsa, peyi pa fonksyone konsa. Si ke pèp la pa fè yon fizyon pou mete tèt yo ansanm, pou tout moun gen yon sèl objektif, tout moun gen yon sèl vizyon, pou nou batay, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a, m p ap ba nou manti, de jou an jou, se pi fon n ap rantre, n ap desann nan twou ke nou ye a. Lè n ap gade kòman sosyete a, kòman peyi a ap degrade, nou kapab di se kòmsi chak Ayisyen fèt avèk yon pèl nan men yo. Depi ke yo pran nesans, pèl sa, pikwa sa nan men yo, y ap fouye twou pou yo antere tèt yo. Nou kapab di fason ke n ap viv Ayiti e aksepte tout bagay la, nou tankou yon mò ki kouche nan yon sèkèy ki ap tann pè a, pastè a, fin chante antèman nou pou yo antere nou. Paske nou kapab di pèp la bèbè. Pèp la rete l ap tann jou pa l la rive. M vle ke pou pèp la, pou nou kale je nou, pou nou fè yon vòldefas, pou nou di non, kondisyon ke n ap viv la pa bon. Pou nou met tèt nou ansanm, pou nou chavire sistèm sa. Jan ke n ap wè gen anpil peyi ki te nan menm sitiyasyon avèk Ayiti, men ki te gen de dirijan, de zòm konfyan, patriyòt, ki te pou retire peyi a nan sa l ye. Nou bezwen yon gwoup ayisyen konsa. Nou bezwen yon gwoup ayisyen ki pou chanje sistèm sa e pou ba nou yon lòt Ayiti kote tout Ayisyen kapab viv nan kè kontan, kote tout Ayisyen ka anvi tounen nan peyi yo e vin viv trankil, san kè sote, san oken krentif pou peyi, pou bandi e pou dè asasen, kote n ap gen yon peyi ki dous. Nou kapab di pa gen okenn peyi ki pi dous pase lakay nou. Nou jis kite lakay nou, se pa pase lakay nou pa bon devan lòt peyi yo, men se kondisyon ke Leta, politisyen, dirijan nou yo mete peyi a ki koz nou kouri. Men pa gen kote ki pi dous pase lakay nou. Se pou sa, li lè li tan pou n met tèt nou ansanm pou nou soti Ayiti nan sa li ye a. E lòt aktyalite ki an kou e ki mete anpil kè sote nan mond lan, se jan evolisyon zam, fabrikasyon zam ap grandi nan mond lan. Nou kapab wè de jou an jou chak peyi ap fabrike pwòp zam pa yo. Chak peyi ap fabrike misil, ap fabrike bonm, maten, midi, swa ap eseye zam e ki mete mond lan nan anpil kè kase. E nou gen yon gè an kou la depi prè de 8 mwa ki pa kite kè nou poze, paske nou pa konn kilè bagay sa kapab vire yon gè mondyal nan men nou. E si sa ta fèt, li ta vire yon gè mondyal nan men nou, nou kapab di anpil moun ap viktim. Paske lè n ap gade zam ke lèzòm posede, lè n ap gade zam ke nèg yo fabrike e ap itilize nan mond lan, sa vrèman grav. Des armes à destruction massive, des armes yon sèl kapab elimine yon peyi konplè. Sa vle di nou kapab di ke nou nan yon mond kote souf nou se kenbe nou kenbe l pou l pa koupe. Paske nou pa konn kilè yon gè jeneral ka eklate. Nan peyi Ikrèn, de jou an jou, bagay yo ap vin pi difisil, e nan peyi Larisi, de jou an jou, nou kapab di se plis zam k ap mete deyò. Se plis sòlda y ap voye sou chandbatay. Nan peyi Ikrèn, se menm jan. E nou kapab di, nan peyi Ewòp yo, bagay yo kòmanse vrèman konplike. Paske anpil sanksyon ke yo te pran kont peyi Larisi depi jou envazyon ris la nan peyi Ikrèn e gè sa te kòmanse, nou kapab di bagay yo te vrèman difisil kote gen anpil sanksyon ki te pran kont peyi Larisi. Men anpil sanksyon sa yo te pran nan yon objektif pou Larisi te kapab fè bak, pou yo te kapab febli ekonomi a Larisi a, pou yo wè kòman gè sa te kapab kanpe. Men genlè se te byen konte, mal kalkile. Ebyen nou kapab di nou nan 8 mwa de gè kote moun ap mouri, anpil kòb ap pèdi, anpil enfrastrikti ap detwi, sa vle di bagay yo vrèman konplike. E nou kapab di nan peyi sa yo, kòmanse gen anpil revòlt bò pèp la ki ap manifeste e ki ap di non a lagè, ki ap mande lapè. Bagay yo vrèman konplike e difisil nan men anpil peyi nan zòn Ewòp la, kote ke pèp la kòmanse revòlte lè nou pran Almay, Lafrans, la Jòji, la Woumani, an Espay, an Itali, kote ke se manifestasyon maten, midi, swa. Pèp la ap di non, yo pa vle gè. E nou kapab di, de jou an jou, n ap wè chak peyi ki t ap finanse Ikrèn ap fofile kò yo anba anba, ap negosye a Larisi anba anba. E si sa kontinye konsa, nou kapab di nan jou k ap vini yo, Ikrèn ka lage pou kont li de bwa balanse. Paske nouvo reprezantan ki pral gen nan chanm depite Etazini an, yo te gentan pwomèt pèp ameriken an yo p ap sipòte lagè, yo p ap finanse gè. Si ke yo kanpe sou desizyon yo, sou sa yo te di nan kanpay yo, nou kapab di sa kapab vin grav e difisil pou pèp ikrenyen an e pou prezidan Zelensky. E nan peyi Almay, nou te wè aklè nan premye videyo yo ke chanselye almand lan te al an Chin pou negosye kòman yo kapab jere biznis yo nan yon peryòd kote Lèzetazini t ap pare avèk Inyon Ewopeyèn e l'OTAN pou yo te kapab sanksyone peyi Lachin, men nou wè lòt peyi yo pa wè l konsa. Paske se ekonomi yo dabò, se pèp la dabò. Se pou sa yo mande Zelensky pou l chèche yon fason pou l kapab rantre nan dyalòg avèk peyi Larisi pou mete yon fen ak gè a. Paske gè a pa pote fwi pou ekonomi peyi yo, se efondre, ekonomi yo ap efondre de jou an jou, paske sanksyon yo te mete sou Larisi yo pa pote ekonomi yo byen. N ap mande nou pou nou pataje videyo yo E nou menm n ap toujou la pou n travay pou nou. Se te Enfo Mondyal 7.7 ki la pou travay pou nou e chèche enfòmasyon tout kote yo. N ap tann nou pou yon lòt bilten denfòmasyon.